ye? An misye ou fè mò kite kay la ou vin la vre? Sa m wè a e pa sa. M pa kwè sa m wè a se sa. Sa w fè la Misou? Ki lè w bote la Misou? Misou, e pa avè w m ap pale? Misou wi. Woy Jezi. Kounye a ki lè w bote la? Sa m wè w fè nan kay la anba a la? Ou pran tout bagay yo bote l malgre m di w konsa m pa fèmen kay sa ou pran bagay yo bote yo vin. Kounye a la bagay sa yo pa fèmen ankò. Yo kite byen ouvri. Yo byen ouvri. Menm pòte nèg yo di bagay. JB? JB? Kote li ye la? Kote? Kounye a la Misou, ki lò bote bagay sa yo la? Di non, m ap pale avè w ou pa janm reponn non. Ban m di w yon ti pawòl, wè fanm, sa k rele fanm nan. Yo pa mande pou yo fè anpil bri nan tèt yo. M te di w pale twòp nan tèt mwen bon m ap kite l pou bon pa ranje l ou ret ladan l sa w vin fè la? Apa w fè m lamoral kounye a? Sa w vin fè la? La se Se kay nou ye, m marye ansanm avè w m gen dwa. Kounye a m bwote bagay yo m vin ret la pou kont mwen pèsonèl kite vi m anpè. Se pa mwen ki te pale, m pa t ki te pale ansanm avè w m te di w m ap fèmen kay sa? E pa la w te ye deja? W ap fèmen l bon m vin ladan l bon w ap ban m pwoblèm. E la w te ye deja, w ap fè krèy la, w ap fè krèy, m pran w m desann anba ansanm avèk ou kounye a la ou bwote ankò. Mo krèy la, se kwa m tou retire l nan bouch ou. Ou di m konsa, ou di m konsa w ap bwote avè ou fè m w ap fè l vre. Misye m pa nan tenten sa avè w non. M pa nan tenten sa avè w non wè. Bon m pase pitit m fon kouche. Monchè sa menm nan menm kite bon e pa pou ou m kite anba kounye a m vin la w vin nan kò m ankò. Kite m ban m lavi m tande kouche ban m lavi m mete w deyò la wi. Sa fè 3 fwa m di w sa. Si se pa poutèt Brezil ou ye. E mwen kwè sa m dakò. E si w pa rete, si w pa rete, m di w sa ankò. Mwen m ansanm avè w, m p ap ba w manti. N ap moute w echèl pa do. Deplase, debare tele a, debare tele a. E finalman, depi avanyè, katon an nan men w, m wè w poko ban mwen. Oh oh. Ou poko janm ban m katon an. E katon an k fè w vin la men, meni. Meni, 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 meni. Al lòt bò a, meni. Meni pran l. E katon an te bezwen pran l. Madanm sa fè la vin la menm. Vin la m pa wè l frè m. Fatig nan kò m la demonte m vle jis yon kote kouch. Kounya se de wi wi wi. La madam. Oh. Kote w te ye la? Mwen t ap fon ti dòmi. M vin la m rele tout rele m rele m pa wè pèsòn. Kot ti bab? M pa wè ti bab non. M pa wè non. M pa wè kote l fè non paske m t ap dòmi apèn mwen leve la. Oh oh zanmi w. Mesye Jimmy te vin la, bon m te m t al kondi l, bon antre m antre epi m tou t ap fon ti dòmi. Ah bon, ou te vin la? M te vin la. Men apre sa, m wè w fè yon pil tan deyò, sa k pase? M t al penyen w wè cheve m. E sa m santi, m wè w fè yon bon ti tan deyò. M al fè yon penyen tèt la pitit paske. Tèt chaje. Pa eseye, pa eseye nèt wi, paske m wè menm si mesye ale, men ou pa lage kò a non, toujou kenbe kò a nan. M ap toujou rete moun mwen ye a wi. Tèt chaje. Paske chak moun gon jou. Se sa l ye. Wi. Bon, a vrè di madam, pou m byen di w, mesye Jimmy te pase. Bon, li fè yon bon ti tan ke li la. Lè l vini, li vin jwenn mwen, mwen menm ansanm avèk Ti Bab nou nan yon pwoblèm paske. Pwoblèm? Wi, paske m te kouche la. Èske ou te kite yon ji pou mwen? Ou te bay Ti Bab yon ji pou mwen pou te ban mwen? Ji non. Sa kote m pèdi la nan jezi papa. Granmoun ke m pa desann m paka wè kay la non. M paka wè lakay mwen non mezanmi bon. M sonje lè m prale a. M ap swiv patnè a, patnè a fè soti, li fè la ansanm avè m. Li vire nan yon ti koridò, li antre nan yon lòt. M pase, m pase, m rive yon kote mezanmi, m pase de seri de gwo kay. Mezanmi, e, gade gwo kay mezanmi. Bon men kounye a m pa wè moute m pa wè kote m pase la m al lakay mwen. Kyèt! Mezanmi gad kote m antrave mesye, m pa wè wout kay la vre non mesye. Tout bagay yo bote yo e m pale avè w, m di w Bagay yo pou ye, gason gen bagay. Bagay yo e pou yo ye. Kilè w bote la? Di m non. Ou poko di m non. Li di m la. M ret avè w. Depi w wè m bote la, se ke mwen gen otorizasyon pou m bote. Si w wè m vin nan kay la, m gen otorizasyon, si m pa t gen otorizasyon, m te ka antre ladan l. Ou pran kay la w fèmen l anba e pandansetan m di w m pa fèmen kay la, kounya la. M pa t renmen anba, m pa t renmen l, m pa t renmen l. Mwen gentan gen randevou avèk yon moun k ap vin wè kay la, ou gentan vin, ou gentan antre la, kounya sa m pral fè la? Timoun nan pran anba oubyen ou menm avèk moun nan pran anba. Mesye m pa nan tenten sa avè w non. M di w m pa nan tenten sa avè w. Woy pitit m pral nan chanm lan pou ou wi. Sèl ki fè bri nan tèt mwen konsa e pou sa m. Kite anba wi pou bri, m pa ka tande bri. M bouke, m bouke, m bouke, m pa kapab ankò. E jan de bagay sa wap fè a, wè, m deja, mwen menm ansanm avèw nou deja pa alèz deja. Bon na kite cheri nap divòse, nou divòse, bon si w te ka pote papye divòs la pou mwen ankò. Genlè, genlè se kèk lòt renmen ou gentan fè. Lòt moun m gentan genyen. Ou gen kèk lòt nèg. Ou pa menm lave men w wap vin manyen tab la. Pran alkòl pou lave men w paske m pa konn kote w sòti. Al lave men w, lave men w. Pran alkòl la pou lave men w. Kounya la e pa ou menm kap dim lè pou m lave men m. Si m gen lòt nèg, e ou konnen si se pa m lòt nèg e li m gen, gad jan mouche frekan mesye. Bon, nou pa respekte fanm ditou. Wè wap gen respè pou mwen wi, ou gen pou gen respè pou mwen cheri. Paske lè nou gon bon nan men nou, nou pa konnen sa. Se lè l vire do l ale, lè sa nap chèche nou konnen nou te gon bon. M pa janm di w pa bon non, ou pa respekte moun. Enben wap wè l cheri. Ou pa la pou tande, ou pa la pou tande moun ki ansanm avèk ou a. E ou gen pou bezwen tande m wi. La twò ba pou. Woy! Mesye sa banm lavi enposib. E katon sa aswè, atansyon, ou pa konn sa k ka gen la pita. Ebyen, Ti bab, ti bab ap fè mechanste. Si m tap kite yon ji pou m tap jis di w non ji la. Mwen m pat m pat bay ti bab ji ba ou non. Se sa m panse. M wè misye jodi a misye tèlman jan santi l janti, li tèlman janti avè m, li vini avèk yon ji li di m konsa ke lè w ap sòti an ou kite l pou mwen, men se li menm, pa li menm ou kite l. Mwen menm mwen m te apiye la, li pote yon ji ban mwen li di se ou menm. Pa gen pwoblèm m bwè l. Misye genlè mete yon bagay nan ji a. Paske lè m fin bwè ji a, aprè kèlke minit, bon, m santi m gon dòmi. M apiye la. M apiye la. Misye pran m, li mare m, bon m pa konnen a kisa. Paske li ban m yon bagay pou l fè m dòmi. Li mare men m, li mare pye m, epi li pran bagay li pete nan tèt. Bon m tèlman sot tonbe la, pwèt mwen manke kase. Sa w di m la? Sof ke m pa di l anyen non. Ni m pa di l anyen, se jis m di l lè ou vini m ap di w sa. A men kote li menm? M pa wè l non. Depi lè l fin fè aksyon, li genlè tou mawon. Li mawon? Li tou mawon, m pa janm pa wè l. Malgre m pa, ni m pa di l anyen. Ni vire dèyè a, ni m pa di l anyen. Ti bab? Ti bab! Li pa la non paske depi talè. Kote l fè? Li pa konn sòti konsa non. M pa konn kote l fè. Li genlè sispèk. Sove? Ban m kay la. Bon, m pa konn. Aksyon ke l fè a. M te di m ap separe nou. Ban m kay la li menm. Li genlè panse ke m pral nan kont ansanm avè l lè l vin fè aksyon an. Li ban m kay la. Bon, sa fè ke mwen menm m pa di l anyen. Paske pou ti ponyèt mwen ap fè mal, fè m pa di l anyen. Paske se tonbe m sot tonbe sou l. Monchè, bab sa a se yon pwoblèm li ye pou mwen mezanmi. M jis di konsa ke lè w vini, epi m ap di w sa, paske si li fè m sa yon dènye fwa ankò, bon. Non men fòk ou pran prekosyon avè l wi, paske li vyolan la nan sans sa. Si l ka mete yon bagay ba w pou l fè w dòmi, pou l mare w, jan w di a, fò w pran prekosyon avè l. Li te ka ban m pwazon tou. Li te ka ban m pwazon. Pwochèn fwa pa pran l nan men l ankò, mwen menm, dayè, si, bon ou mal, ou menm tou ou mal panse tou. Paske si m t ap sòti, m t ap kite yon bagay pou m, m t ap vle la, m te kite w lè m prale a, m t ap di w m kite yon bagay anndan pou ou. Li ban mwen l avèk jantiyès ou sa fè mwen kwè ladan l. Ah, depi kilè ti bab te janti konsa, ou pa konn ti bab la se yon maledve li te ye? Li p ap jwenn mwen ankò. Prekosyon frè m, pase mwen m pa ka fè sèvis mwen isi ankò frè m. An palan de sa madam. Mesye Jimmy vin la m pap baw manti li pale anpil de ou wi fòm pa konnen. De mwen? Wi. Sa l di konsa? Pale anpil de ou. Pa tankou mwen yon stil de negatif non. Li tèlman pale anpil de ou. Bon fason ke li pale yo tou. Mwen li pa tankou yon dyalòg ki twò grav non paske tout sa ke l di yo se de byen. Pa egzanp. E fason ke l pale a m pap baw manti. Misye genlè pa janm dòmi lakay li menm. Sa fè sa? Li genlè ap panse avèw. Oh! Serye wi madanm. Avèm? Serye. Kòman wap panse avèm nan? Pase bon, li dim konsa ke li menm, li dim pou jan ke li menm li santil dèfwa li menm li santil te ka vin la chak jou poul te ka wèw. Malerezman. Manti. Malerezman ke li Waw, nan ki kontèks li di sa? Bon, li dim konsa ke bon, li menm li se vre li te alèz ansanm avèk Pwolon, li di men si Pwolon vin mouri, li pa wè rezon pou l ta wè se yon lòt, e nan bwa yon lòt nèg pou l ta ye. Jimmy ap dòmi, ebyen nan rèv li ye. Bon Jimmy e zanmi Pwolon l te ye ou menm, ou aksepte bagay sa ou menm? Bon, mwen menm, m pa di m aksepte non, men misye li menm. Men wi, jan w ap vin bay pawòl pou li la, w aksepte. Non, misye li menm, misye pa gen, mwen misye pa yon move moun. Misye toujou ban m bon konsèy. Mwen moun nan ki jan m fè konn ki moun li ye, mwen menm, non. Antouka, m panse ke pezape, pa. Ou bliye se zanmi pou tande. Men a vrè di, menm si ke m apresye misye vre, men misye se zanmi nou te ye. Zanmi pou nou te ye. Menm jan te ye, men ou ka gen dwa eseye gade pou wè, paske misye li menm, li di pral vin la pi souvan. L ap vin la pi souvan, li menm kay la toujou la, e li menm. Mwen menm. Men madanm, ou kwè. Mwen, lè fini m konn se pa ki madanm petèt. Non, m ap eseye pale avè l. E la m wè l, wi. M ap eseye pale avè l. E la m wè l, m pa konn mesye a. E lè fini ankò, e lè fini ankò, bon. E fini ankò, madanm, m gen yon moun pou m fè w fè konesans ansanm avè l. Yon moun ou menm tou? Hey, gwo koze. Ki moun sa a? Yon zanmi m. Yon zanmi m. Ok, m ap tann li. Pase li menm tou li. Li toujou rekonèt ou tou. Ok. Li toujou rekonèt. Men, de tout fason, m garanti w. M garanti w, Jimmy ap retounen l ankò. Ap retounen ankò. Enben, Jimmy te touye gwo nonm. Sa dwòl vre. Wi pitit fò mwen chèche pran ti travay. Bon pou travay pou mwen ou pa bezwen enkyete w pou travay la paske zanmi m nan li menm m te pale l m te pale l de ou li te di m konsa ke si ou pap travay m te di l non paske Mayo te apèn pou mwen li di m depi l wè w l ap planifye sa ansanm avè w pou l wè si l ka fè yon bagay avèk ou. Sa vle di m pa konnen tou si ou pral travay pou le Si l fè sa pou mwen pitit la m bon. Paske m pa ka ret chita nan kay la tout tan frèt. Paske ti sa Polo te kite nan men m yo, y ap fini pa, yon lè yo p ap la ankò, ou pa konprann? Donk mwen si m te gen yon komès m t ap fè, lajan pa t ap fini rapid. Men imajine w kay pou peye chak mwa, pou peye kay, pou fè kont la. Pou mwen menm fòk mwen fre, fò m bèl, m pa ka. Ti lajan yo p ap rete, ou pa konprann? E anplis ankò. Fò m al travay pou m ka jwenn. Jan mesye Jimmy ap pale, sanble ke si li menm li ta oblije sou beton li pa t ap kite w al travay. Ankò? Epa w. Serye. Tout pitit pa pral tande pitit. L ap ban m bèl diskou. Bèl diskou. Fason ke misye ap di konsa. Pa vin preche m la pou. Non, se pa preche non. Apa w fè tankou moun k ap preche pou Jezi k ap vini. Se pa preche madanm. Sa vle di se fason ke li esplike l. Tout sa ki m ap di w. Mwen wè w pran Jimmy w ta tankou Jezi. Bon, m pa di se Jezi. M pa di misye se. Non men men o, apa e preche w ap preche nou pou li la. Se sa l di m. Li di m si l ta gen yon fi, yon fi tankou w nan men l, e oubli l t ap mete w nan yon vitrin pou l te. Se konsa mwen, antouka pitit mwen menm jan Polo te konn viv avè m m pa kwè m ap jwenn yon moun k ap viv konsa avè m. Pale di bagay la, pale sa m te ka di w. Sèl ti pwoblèm m te gen avè l li pa t konn renmen sòti. Mete m kite m nan kay la la, manje, dòmi, benyen, bon men m travay paske pa fè ti bat ki fò wè ti bat ki fè sa ti chanm la m pran. Imajine w kounya la m al pou yon moun m pa konn kijan moun nan ye pitit m pa konn kòman l pral fonksyone, si l pa pral maltrete m, si l pa pral fè m fè jalouzi tou paske mwen son moun ki trè jalouz pitit. Nan sans sa vre m pa t janm gen pwoblèm avèk Polo nan sans sa. Jan misye ap esplike m nan, m pa kwè sa pou li. Paske misye di li gen kòb. Men pitit ban m di w, gwosè nèg sa, bon kot madanm li? Ni henhen, ni ou pa mande l tou kote madanm li. Madanm, men misye gwo, misye gwo. Men jan ou pa piti tou non, si nou t ansanm li ta. Men jan w ap pale a la genlè, pa kite m di w sa m pa ta dwe di w non. Non, antouka eskize m wi si m di w sa, men e li k di pou m di w, e li k di pou m di w sa. Antouka di m konsa madanm Polo poko sòti. Ya mesye Jimmy ap pale, mesye Jimmy. Mesye. Madanm nan genlè pa. Madanm nan genlè pa sou sa non. Mwen malgre m ap pase akote, akote mwen se Jimmy k bon. E. Madanm nan genlè poko bezwen nèg papa. Men mesye men madanm nan gen afè nan menl wi mesye. Jan m wè Jimmy ye genlè se madanm nan nou wè ki anfòm nan afè li kole la. Antouka mesye, m pa baw manti menm mò menm mò Polon ap fache. Antouka m kite sa papa. A vrè di, genlè jan l ye la mesye m ap byen pase. Pase dam nan santi li fè m santi li vrèman renmen m. Antouka, sanble m ap byen pase. Ay! Fòk JP chanje, fò l chanje nan Brezil. Men, m ap imajine, e si nèg sa vin konnen, ki reyaksyon yo pral fè? Ah, antouka, m pa nan panse a di mal konsa. M ap fout rejwi, rejwi. Bonjou, bonswa. Non pa m se Misou. Mwen patisipe nan feyton an ki rele Lavi p ap di w lan sou paj Ti Bab MVS Production. Antre sou paj lan, like, abòne, pataje, kòmante. Epi, pa bliye m renmen nou anpil.